Hello guys, jodi an mwen pote yon bèl videyo ke n ap renmen, ki se yon bon ti tretman pou cheve nou. Pou nou kòmanse, n ap bezwen avwàn, n ap bezwen dlo, epi n ap bezwen yon ti chodyè pou nou kapab mete l bouyi. Premye sa m ap fè, mwen ajoute avwàn mwen an, epi mwen ap ajoute dlo a ladan l. Avan m antre pi lwen nan videyo a, m ap pran tan pou m di yon gran mèsi ak ou menm ki deja abone avèk chanèl la, e ou menm k ap gade videyo sa ki poko abone, m espere w ap fè sa kounya, ou p ap regrèt. Pa bliye peze ti bouton klòch ou pou pa rate okenn videyo a chak fwa ke nou poste. Ok mes amours, nou wè mwen mete dlo ladan l, epi kounye a la mwen pral ouvri dife mwen pou l kapab bouyi. Ok mes amours, kounye a mwen fè yon ti bwase li avan ke mwen mete l sou dife a. M ap sèlman kite l bouyi pou 5 minit, apre sa mwen ap kite li pou li frèt. La a n ap wè dlo a ogmante, mwen te ajoute 3 kòp dlo sou li mes amours pou li te kapab byen bouyi nan jan ke mwen renmen. Ok mes amours, la li deja frèt, n ap wè li di, mwen pral blende li pou l ka yon ti jan pi fen nan fason ke mwen renmen pou tout grenn yo ka kraze. La li deja fin blende nan fason ke mwen renmen an. Kounye a men ni men jan li ye, nou wè l sanble yon bon jan pire, epi nou wè sètènman sa a se yon rens li ye. Men mwen santi li gen ti grenn ladan l toujou, mwen pral pran yon ti twal fen pou mwen pase l ladan l pou kras pa rete nan cheve w. Ou te ka pase l konsa, men lè ma yo rete nan cheve w, lè w ap penyen yo yon ti jan manke bèl, y ap pran prèske 2 semèn pou yo sòti. Se pou rezon sa n ap wè mwen itilize yon ti twal fen pou ma yo kapab tonbe. Ok mes amours, ann kontinye gade tout videyo a jiska lafen. Ok mes amours, mwen sanse fini avèk krèm nan. Kounye a mwen pral ajoute rès engredyen yo. Premye sa m ap ajoute ki se yon ti poud kakao ki pa gen sik ladan l mes amours. Dezyèm bagay m ap mete ki se yon ti lwil oliv. Twazyèm bagay, ki se yon ti lwil maskreti. Ou kapab mete nenpòt lwil ke ou renmen, tankou zaboka, kokoye, nenpòt, nenpòt lwil. Epi m ap byen bwase li, mwen deja fin lave cheve a, cheve a tou mouye, mwen pral aplike l nan cheve a, mes amours. Si cheve w sèk tou, ou ka mete l jan w vle. Men mwen menm cheve m, aprè mwen fin lave l, m ap mete l kòm yon rens nan cheve a. Avwàn nan, l ap fè cheve a vrèman fen, de mèm ke kakao a. Kakao a ba w bon ti sant ki vrèman natirèl, san pwodui chimik, ou fè yon ti rens konsa, ou mase po tèt lan, epi w kite l nan cheve a pou omwen 45 minit. Mwen menm, lè m fè yon pwodui, mwen mete li, se eksperyans pa m, mwen pataje l avèk nou. Mwen mete l nan cheve m. Gen moun ki fè yon bagay ki pa mete l nan cheve yo, men mwen menm mwen mete l nan cheve m, epi apre sa, mwen mare li avèk yon plastik. Ou te ka tou mete bone plastik lan. Sa fè mwen pa mete bone a pou l pa sal, mwen mete yon sachè yo. Apre sa, mwen ap mete bone a sou li. Ebyen, mes amours, se tout sa m te pote pou jodi an. M espere w t ap enjoy videyo sa avèk mwen. Pa bliye si w te renmen, abone avèk chanèl la, kòmante, pataje, like. N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo.